Èske nou konn pè ale nan yon entèvyou travay paske nou pa konnen kisa pou n di an anglè? Ebyen jodi an la a mwen pote 10 kesyon komen ke yo souvan poze nou nan entèvyou travay ak repons k ap fasilite nou pase nenpòt entèvyou travay pou 2026 lan. Hello everybody, it's your English coach Mario and I bring you guys a new video on job interview questions. Stay tuned because you don't wanna miss a thing. Gade videyo an jis nan fen guys paske nou pa vle rate yonn nan kesyon sa yo. Without any further ado, let's begin! Kijan pou nou reyisi nan yon entèvyou travay pou ane 2026 lan? Once again, welcome. Today you will learn common interview questions, how to answer like a professional, how to prepare and impress. Byenveni, jodi an nou pral aprann kesyon yo poze nan entèvyou, kijan pou n reponn tankou pwofesyonèl, epi kijan pou nou prepare nou epi fè yon bon enpresyon. Paske nou konnen sa a se yon bagay ki enpòtan anpil, premye enpresyon nou, jan ke nou prezante nou. Avan tou, gen kèk ti bagay enpòtan pou nou fè avan ke nou al nan entèvyou travay lan. Research the company before your interview. Ki vle di, fè rechèch sou konpayi an anvan entèvyou an. Sa pral ede nou anpil nan entèvyou an, paske la nou gentan gen yon ide de konpani an, kilè konpani an fonde, estrikti konpani an, epi lòt detay sou konpani an. So li enpòtan pou nou fè yon ti rechèch sou konpayi an. Lòt bagay pou fè, practice your answers out loud, ki se pratike repons ou yo a wo vwa. Epi, dress professionally and appropriately, abiye w pwofesyonèl epi apwopriye. Sa a, nou tout konnen l, pa gen moun ki bezwen di nou sa. Nou sipoze abiye nou konvenableman pou nou ale nan entèvyou an. Paske jan ou prezante w lan, se konsa ke y ap resevwa w. Premye enpresyon an, se li menm ki enpòtan. And then, be on time. Arrive 10 to 15 minutes early. Sa a, nou tout konnen ke nou sipoze fè sa. Nou sipoze rive alè, rive 10, 15 minit avan. Premye kesyon ke nan tout entèvyou travay ke yo toujou poze nou, se Tell me about yourself. Tell me about yourself. Ki vle di, pale m de ou menm. La, se yon kesyon kote ke ou pral bay yon ti detay de tèt ou, de edikasyon w, de sa ke ou fè deja, sa ke w ap fè kounya, epi sa ke ou vize pou pi devan. Ou pa bezwen nan fè pil pale guys ok paske moun yo pa gen pasyans vrèman pou yo chita epi pou yo ap tande w rakonte yon istwa dakò paske konsa yo gen dwa gen plizyè entèvyou nan menm jou an se pa sèl ou menm le pli souvan ki genyen randevou pou vin nan entèvyou konn gen lòt moun donk w ap kenbe l brèf epi straight to the point. Yon repons ke w ka bay pou kesyon sa se. I'm a motivated and reliable person. I have experience in customer service oubyen I have experience in sales, I have experience in managing, ok? So la mwen mete customer service, men sa ka rive ke ou gen eksperyans nan yon lòt domèn. Dakò? Sa pral depan de travay lan. Sa yo se de egzanp ke mwen mete pou nou ki pral oryante nou pou nou fòme fraz nou an selon sa ke nou gen eksperyans sou li an. Dakò? So, I have experience in customer service. Ok, si w gen eksperyans nan yon lòt bagay, w ap mete in tèl tèl service. And I enjoy helping people and solving problems. La ou kenbe l senp epi ou di lesansyèl. Ou fè konnen ke ou motive epi ou se yon moun ki fyab epi ou gen eksperyans nan tèl domèn. epi ou renmen ede moun, epi ou renmen rezoud pwoblèm. Tout konpani yo bezwen sa. Yo bezwen yon moun ki kapab ede yo rezoud pwoblèm ke yo genyen nan konpani an. Yo bezwen yon moun ki kapab ede lòt moun, ki motive, epi ki gen eksperyans nan tèl domèn, sitou nan domèn kote ke ou pral aplike an, w ap fè entèvyou an. Si se nan domèn otelri, yo bezwen konnen ke ou gen eksperyans nan domèn otelri an. Donk, gen kèk ti bagay ke ou kapab ajoute nan sa pou konplete l. M ap repran l pou nou. I'm a motivated and reliable person. I have experience in customer service and I enjoy helping people and solving problems. Ki vle di, mwen se yon moun ki motive e serye, mwen gen eksperyans nan sèvis kliyantèl e mwen renmen ede moun epi rezoud pwoblèm. Donk sa a se tradiksyon an ki la an kreyòl. Men sa ki enpòtan pou nou an, se anglè an. So, fokis sou anglè an, guys, ok? Dezyèm kesyon an se, Why do you want this job? Why do you want this job? Poukisa ou vle travay sa? Konpani yo toujou poze nou kesyon sa. Ok, l ap difisil, vrèman difisil pou al nan yon job interview pou w pa jwenn kesyon sa yo nan lis kesyon ke yo poze w lan. Ok, poukisa w bezwen travay sa? Why do you want this job? Ou kapab di, I want this job because I like this company and I believe my skills and experience match the position very well. Wow! Y ap renmen sa. Paske la a, ou gentan fè yo konnen ke ou renmen konpani an e ou kwè ke eksperyans ou ak konpetans ou yo matche trè byen ak pozisyon an. Nou pa bezwen di plis ke sa, guys, ok? La a, ou klè epi ou dirèk. Ok, n ap repran. I want this job because I like this company and I believe my skills and experience match the position very well. Mwen vle travay sa paske mwen renmen konpayi sa e mwen kwè konpetans mwen ak eksperyans mwen matche trè byen ak pozisyon an. Twazyèm kesyon an se, What are your strengths? What are your strengths? Ki fòs ou? Ki kote ou gen fòs? Ki fòs ou genyen? Ok, ki pwen fò ou? Repons senp ke ou ka bay pou kesyon sa a se, My strengths are communication, teamwork, and responsibility. I always try to do my best and support my team. La a ou di ke fòs mwen se kominikasyon, travay an ekip, ak responsabilite. Mwen toujou eseye fè pi byen de mwen epi sipòte ekip mwen. La ou klè epi ou dirèk, y ap satisfè de repons sa. Ou pa bezwen di plis ke sa ankò. Ok, n ap repran l ankò. My strengths are communication, teamwork, and responsibility. I always try to do my best and support my team. Katriyèm kesyon an, si yo mande w ki pwen fò w, ou mèt atann ke y ap mande w ki pwen fèb ou, ki feblès ou genyen. So, kesyon sa an anglè, w ap tande yo di w, What is your weakness? What is your weakness? Ki feblès ou genyen? Feblès w ap bay lan, sa w ap di an, se yon bagay kòmsi ki pwal, k ap nan benefis ou. Ok? L ap nan benefis ou, l ap nan avantaj ou. Ok? Men yon repons ke mwen fòmile pou nou byen senp. Sometimes I overthink my work, but I am learning to manage my time better and stay focused on my priorities. Kidonk, la ou pa minimize tèt ou pou di yo ke feblès ke ou genyen an pwal bay konpani an pwoblèm. La ou di pafwa, mwen reflechi twòp sou travay mwen. Ki vle di ou tèlman reflechi sou travay ou, ou toujou ap panse de fason pou ou kapab pwogrese nan travay lan, men mwen ap aprann jere tan mwen pi byen epi rete konsantre sou sa ki enpòtan. repons sa, li pa pral fè yo panse ke ou pa bon pou konpayi an. Ou montre yo ke ou rete konsantre sou travay ou. Ok? So, ann repran kesyon an ankò, repons lan. Sometimes I overthink my work. Sometimes I overthink my work, but I am learning to manage my time better and stay focused on my priorities. Kounye a la, ann ale pou pwochen kesyon ke yo souvan poze nou nan entèvyou travay. Rete jis nan fen guys, paske nou pa vle rate yonn nan kesyon sa yo. E m ap pote lòt kesyon pou nou avèk plis repons, ki pli rafine, k ap ede nou pase nenpòt job interview nan yon pwochen videyo. Donk, si nou poko fè sa, abone avèk chèn nan kounya la, paske se sèl fason ke n ap jwenn notifikasyon pou videyo sa yo lè mwen lage yo. Ok, epi pa bliye guys, kite yon like epi kite yon komantè anba videyo an. Si gen kesyon ke nou ta renmen mwen vini avèk yo pou nou nan pwochen videyo an, fè m konnen nan komantè lan epi m ap prepare yo pou nou. Kounya la, ann avanse. Lòt kesyon ke yo souvan poze nou, Do you have experience? Do you have experience? Èske w gen eksperyans? Ou p ap janm di non, ou pa gen eksperyans. Si w pa gen eksperyans, sa w vin fè la? E pa vre? Repons ke ou ka bay ki trè senp. Yes, I have experience working in this field. I learned how to work with customers, solve problems, and handle different situations professionally. Ki vle di, wi, mwen gen eksperyans nan domèn sa. Mwen aprann kijan pou travay ak kliyan, rezoud pwoblèm, epi jere diferan sitiyasyon pwofesyonèlman. Yo gen dwa mande w konbyen tan eksperyans ou genyen. Oubyen ou gen dwa di konbyen tan eksperyans ou genyen. Ou gen dwa ajoute kèlke bagay. Ou gen dwa di, yes, I have experience working in this field. I have 5 years experience working as a customer service. I have 5 years experience working as a cook. I have 5 years experience working as a manager. Ok? So, ou kapab ajoute kèk ti detay ladan. Dakò? Yes, I have experience working in this field. I learned how to work with customers, solve problems, and handle different situations professionally. Wi, mwen gen eksperyans nan domèn sa a. Mwen aprann kijan pou travay ak kliyan, rezoud pwoblèm epi jere diferan sitiyasyon pwofesyonèlman. Lòt kesyon ke yo kapab poze w. Guys, nou pap janm ale nan yon entèvyou travay pou yo pa poze nou kesyon sa. Where do you see yourself in 5 years? Ki kote ou wè tèt ou nan 5 ane? Donk la, se yon kesyon kote ke yo bezwen wè lonjevite w nan travay lan. Paske gen de moun ki al nan yon travay, se pou yon kèlke mwa, pou yon 1 an, men la, yo poze w kesyon an, ki kote ou wè tèt ou nan 5 an? So, sa a se yon sòt de kesyon pyèj li ye tou. Dakò? So, fòk nou trè pridan lè nou rive sou kesyon sa a. Repons ki apwopriye pou bay lan se, In 5 years, I see myself growing within this company, improving my skills, and taking on more responsibilities. Ok, la li trè senp epi li dirèk. Gen lòt fason ke ou kapab fòmile repons sa. Ou kapab di, in 5 years, I see myself in a managing position within this company. Kòmsi nan 5 an, ou wè tèt ou nan yon pozisyon kote ke w ap manage konpani an. Donk yo renmen sa, yo wè ke e pa jis pase w ap pase. Kidonk ou gen pwojè pou vin yon manager oubyen pou ogmante, pou pran pwomosyon nan konpani an. Repons lan byen senp. In 5 years, I see myself growing within this company, improving my skills and taking on more responsibilities. Ki vle di, nan 5 ane, mwen wè tèt mwen ap grandi nan konpayi sa, amelyore konpetans mwen, epi pran plis responsablite. Pwochen kesyon an se Why should we hire you? Why should we hire you? Poukisa nou ta dwe anplwaye w? Repons byen senp ke ou ka bay, You should hire me because I am hardworking, a fast learner, and I bring positive energy and dedication to any team I join. La, se yon repons ki trè enpresyonan. Ok, ou di yo tout sa ke yo ta renmen tande an. Ou di ke nou ta dwe anplwaye mwen paske mwen travay di, mwen aprann vit, epi mwen pote bon enèji ak devouman nan nenpòt ekip mwen antre ladan. Ok? So, that's a perfect answer, guys. Ok? Li kou, epi li senp, epi li dirèk. Ann nou ale ankò. You should hire me because I am hardworking, a fast learner, and I bring positive energy and dedication to any team I join. Nou pap pèdi tan, ann avanse sou lòt kesyon an. How do you handle stress? Depi nou tande kesyon sa, se kijan ou jere presyon oubyen jere strès? Repons ke ou ka bay ki trè jis, trè apwopriye, I handle stress by staying calm, focusing on priorities, and solving problems step by step instead of getting overwhelmed. Sa vle di ke mwen jere presyon lè mwen rete kalm, mwen konsantre sou sa ki enpòtan, epi mwen rezoud pwoblèm etap pa etap, olye mwen kite tèt mwen strese. Donk, nou konnen e kreyòl lan ap toujou ban nou e tradiksyon yo yon fason ki yon ti jan e konplike. Dakò? Men sa ki enpòtan yo, guys, se anglè an. Dakò? Se anglè an. So, pa tèlman fokis sou kreyòl lan, paske kreyòl lan gen dwa gen kèk ti erè ladan l. I handle stress by staying calm, focusing on priorities and solving problems step by step instead of getting overwhelmed. Ou pa kite anyen twouble w, not getting overwhelmed. Ou pa kite anyen twouble w, ou pa kite anyen twò domine w pou strese w. I handle stress by staying calm, focusing on priorities and solving problems step by step instead of getting overwhelmed. Lòt kesyon ke yo souvan poze, Are you a team player? Èske ou bon nan travay an ekip? Donk, yo bezwen konnen si w se yon moun kòmsi ki solo, ki pèsonèl, oubyen èske ou bon nan travay nan ekip? Èske w renmen travay nan ekip? Are you a team player? Men repons ke ou ka bay. Yes, I am a team player. E lè w ap pale tou guys, fòk ou pale tankou w konn sa w ap di an, epi ou dirèk, epi ou kwè nan tèt ou. Pa fè l parèt tankou yon bagay ke w ap repete, tankou yon leson. Non. Pale kòmsi ou kwè nan tèt ou. Epi w ap gade interviewer an nan zye. W ap kenbe yon bon posti, epi w ap di, Yes, I am a team player. I enjoy working with others, sharing ideas and helping the team succeed together. Ki vle di, wi, mwen se yon moun ki bon nan travay ekip, mwen renmen travay ak lòt moun, pataje lide, epi ede ekip la reyisi ansanm. N ap repran l yon dènye fwa. Yes, I am a team player. I enjoy working with others, sharing ideas and helping the team succeed together. Dakò? Yo pa pral di w ajoute sou repons sa, paske la li klè ke ou se yon moun ki renmen travay an ekip. Se sa ke yo bezwen. Ou di yo egzakteman sa ke yo vle tande an. Pwochen kesyon an, ki sa l ye? Do you have any questions for us? Gen konpayi ki souvan poze kesyon sa, konsa tou gen konpayi ki pa pral poze w kesyon sa. Yo pa kòmsi sèlman poze w kesyon, men yo vle ke ou menm tou pou w pale, pou w poze yo kesyon. So yo toujou kite yon espas pou yo mande w èske ou gen kesyon pou yo. Repons ke ou ka bay trè senp, ki pral enpresyone yo, ki pral montre yo ke ou vrèman enterese de konpayi sa, se Yes, I would like to know what success looks like in this company and how I can grow within the company. Li vle di, wi, mwen ta renmen konnen kisa ki defini siksè nan pozisyon sa, epi kijan mwen ka grandi nan konpayi sa, oubyen kijan mwen ka ede konpayi sa grandi. Yes, I would like to know what success looks like in this position and how I can grow within the company. Ou menm sa ou gen pou fè, se fè le mieux de ou menm pou konvenk yo, pou enpresyone yo avèk repons ke ou bay lan. Ou byen prepare repons ou, ou repete yo, epi lè w ap reponn, ou reponn yo avèk konfyans. Ou dirèk, ou pa reponn yo tankou yon leson ke w ap resite. Dakò? Li vrèman enpòtan pou w prepare pou kesyon sa. Pa annik rete pou w di non. Paske ou wè sa pral fè diferans ant ou menm k ap jwenn djòb lan avèk yon lòt moun k ap jwenn li. Ou gen dwa rete ou di no, I don't have any questions. Epi yon lòt moun ki reponn kesyon sa a, epi ki di, wi, mwen gen yon kesyon, men tèl bagay, men tèl bagay. Moun sa a kapab jwenn djòb lan sou ou. Ok? Lefè ke moun sa te prepare, li vini, li poze konpayi yon kesyon, Yes, I would like to know what success looks like in this position and how I can grow within the company. La, moun sa kapab enpresyone yo avèk kesyon sa, epi yo ka pran djòb lan sou ou. Epi la, guys, e pou fini, guys, men kèk erè ke nou pa dwe fè lè nou pral nan yon entèvyou travay. Being late to the interview. Not preparing in advance. Giving very short or unclear answers, speaking negatively about past jobs. Ok, men kèk erè pou nou pa fè. An kreyòl, sa vle di ke rive an reta nan entèvyou an. Sa a se yon erè pou nou pa janm fè, rive an reta nan yon entèvyou travay. Paske si w ap rive an reta nan yon entèvyou travay, yo p ap menm pèdi tan avè w, paske y ap gentan wè ke lè w kòmanse travay nan konpayi an, ou pral rive an reta tou. Epi lòt bagay se pa prepare w davans. Kidonk, pa prepare davans lan se yon erè pou w pa fè. Bay repons ki twò kout oswa ki pa klè. Dakò? Se sa k fè m di nou gen de repons ke m ban nou la, si nou vle ajoute kèlke ti bagay ladan l pou rafine li, nou kapab fè sa. Repons mwen ba nou yo, yo pa kout ditou. Epi yo klè, yo dirèk. Epi tou, lè w al nan yon entèvyou, silvouplè guys, gen anpil moun ki gen dwa inyore sa, men si w t ap travay nan yon konpayi avan sa, menm ke yo t ap maltrete w, kèlkeswa sa yo t ap fè w lan, pa di anyen de negatif sou ansyen travay ou guys. Pe enpòt sa yo te fè w, pe enpòt ou te travay, yo pa t peye w, epi yo te maltrete w, eksetera, yo te fè w travay di, pa pale mal de ansyen travay ou. Paske konpayi kote w pral fè entèvyou an, yo pa renmen sa. Paske y ap mete nan tèt yo tou ke si yon jou ke ou ta rive nan yon 5, 10 an, ou ta kite konpayi sa w al travay pou yon lòt, ou pral pale yo mal tou. Ou pral pale negatif sou yo tou. Donk pa janm fè sa. Dakò? Ou kapab toujou pale de ansyen travay ou, men w ap pale de eksperyans ou, de sa ke ou te konn fè nan konpayi an, jan ke ou te konn ede konpayi an pou li avanse. Ok? Kèk ti konsèy mwen ka ban nou pou fini, se be confident and believe in yourself. Smile and maintain eye contact. Speak clearly and calmly. Show enthusiasm and motivation. Kisa sa vle di? Sa vle di gen konfyans nan tèt ou epi kwè nan tèt ou. Se sa ke m te di nou talè an. Fòk ou kwè nan tèt ou. Epi fòk ou souri epi kenbe Eye contact, kenbe kontak zye, gade moun nan nan zye, pa desann tèt ou, pa distrè pou w ap gade oubyen pou w sou telefòn ou. Dayè telefòn ou pa sipoze menm sou ou, li pa sipoze sou sonri, telefòn ou sipoze sou silans. Dakò? Epi w ap pale klè epi kalm. Ok? Ou p ap pale tankou w se yon moun ki sou strès ou sou presyon. W ap pale klè, w ap pran tan w, w ap pale, epi w ap rete kalm, guys. Calma, calma. Dakò? Yo renmen lè ou pale klè epi ou kalm. Ou pa montre yo ke ou pè, ke ou sou tansyon, ou sou presyon. Ok, guys? Epi w ap montre motivasyon avèk enèji. Yo renmen sa anpil. Tout konpayi, tout bòs renmen yon moun ki motive epi ki gen bon enèji, enèji pozitif lakay yo. Paske lè sa, yo atann ke menm motivasyon sa, menm enèji sa, w ap pote l nan konpayi an, epi w ap ede konpayi an avanse. Dakò? Se sa ke y ap chèche, motivasyon avèk enèji. Donk, vwala guys, se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo jodi an. Jan mwen di nou an, si nou poko fè sa guys, avan nou ale, pa bliye abone avèk chèn nan. Paske m ap pote lòt videyo pou nou sou job interview avèk lòt repons ki yon ti jan pli rafine pou nou. Oubyen si gen kesyon ke mwen pa pase nan videyo sa, ke mwen pa kouvri nan videyo sa, tanpri, kite yon komantè anba videyo an, epi nan pwochen videyo an, m ap pote repons yo pou nou byen rafine epi byen klè, k ap ede nou pase nenpòt job interview, guys. So, pwochènman, guys, pa ezite al gade videyo sa, paske videyo sa, m panse ke li trè enpòtan, epi l ap itil nou, guys. Epi mwen di nou mèsi dèske nou te rete jis nan fen an pou gade videyo sa. Epi n ap wè a la pwochèn pou yon lòt videyo.